Bonswa e yon gran salitasyon avèk chak grenn nan nou ki prezan avè m ankò la nan yon nouvo videyo sou tout platfòm nou yo pou tiraj aswè a la, li menm ki se dimanch fen wikèn 29 desanm 2024 lan, kote nou menm nou pote boul cho pou ou jan ke nou toujou fè pandan jounen an pou 2 tiraj yo ki se tiraj maten e aswè. Enben, pa bliye zanmi m, rete branche la, rete sou videyo a jiska lafen pou pa rate anyen mwen menm mwen pral ajoute pou tiraj aswè a la ki se dimanch fen wikenn 29 desanm 2024 lan. Enben, pa bliye si ou menm ou fèk tonbe sou videyo nou yo oubyen ou fèk ap fè konesans avèk platfòm nou yo, pa bliye meyè fason pou rive motive nou e ankouraje nou, fè nou santi si ou menm ou satisfè de travay sa a n ap fè ki se pote boul cho pou tout yon nasyon e boul kraze bank, enben se lè ou menm ou abòne epi ou kòmante videyo a, ou kite yon like sou li, ou pataje l, fè l rive jwenn yon zanmi w, yon fanmi, amen se meyè fason ou menm ou kapab fè nou santi de kòman ou menm ou retwouve travay nou an. Pa bliye, si w sou YouTube, lè w abòne, w ap peze ti klòch notifikasyon an, w ap wè li ekri subscribe oubyen si telefòn ou an fransè, w ap wè li ekri abonner. Ok, lè w peze l, retire li sou pèsonalize, mete l sou tout, lè sa a YouTube li menm l ap gen pou l notifye w de chak videyo nou upload sou chanèl la. Si w sou Facebook, se abòne, epi kite yon like sou videyo nou yo, kòmante, di nou depi ki kote ou menm w ap enjoy videyo nou yo, epi pataje l, fè l rive jwenn yon zanmi w. Si w sou TikTok, fè menm bagay lan, abòne, epi like videyo a, kòmante l, epi pataje l, mete l nan favori, pou ou menm lè ou pral jwe bòlèt ou, pou w ka jwe bòlèt ou nan trankilite w san kè sote. E nou menm nan Boul Cho 3 4 5 TV, nou pwomote pou biznis. Alò ou menm si ou gen yon ti biznis, whatever sa l ye a, depi ou bezwen pwomosyon pou li, donk pa ezite kontakte nou nan nimewo sa a ou menm ou wè ki anlè ekran an e ki kòmanse pa +1 809 994 06 97. Ben, se nan nimewo sa a ou menm ou kapab rive rantre an kontak ansanm avèk nou pou ban nou enfòmasyon de biznis nou an, epi nou menm pou nou kòmanse travay la ansanm. Pa bliye, ou menm ki bezwen rantre nan fanmi Boul Cho 3 4 5 TV e ki bezwen enfòmasyon de VIP an, m vle di, ok, kòman VIP a li menm li fonksyone. Donk, se nan menm nimewo a, ok, pou toujou kontakte nou pou gen enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. VIP a, pa bliye, VIP a se kote mwen menm mwen bay fanatik boul cho, boul avèk presizyon, nan ki tiraj pou yo peze l, alò pwobabilite boul lan, ok, nan ki tiraj li ye. Donk, sou tout platfòm nou yo, gen boul ke nou bay nan VIP an, pa bliye, VIP se yon lòt bagay, ok. Donk, gen boul ke mwen bay nan VIP an, li menm ki pa prezan sou tout platfòm nou yo. Donk, enben, pa bliye, se konsa, si ou menm ou bezwen rantre nan fanmi an, pa ezite kontakte nou nan menm nimewo sa ou wè ki anlè ekran an. Enben, pou tiraj apremidi an la, aswè a la, nou gen sèlman 2 boul li menm ki prezan ansanm avèk nou. Epi nou gen 3 maryaj, nou gen menm pwent loto, menm 2 pwent loto pou tiraj maten yo. Donk, alò, pa menm pwent loto nou gen pou tiraj maten yo, epi loto nou te bay pou tiraj maten an, 3 loto, e nou toujou konsidere yo pou tiraj aswè a la, sof ke nou vini avèk yon nouvo boul pè, li menm pou tiraj aswè a. Ben, ban m prezante nou pwobabilite mwen genyen pou tiraj aswè a la, li menm ki se dimanch fen wikenn lan. Premye boul nou ki se 70 e nou gen 41. Pa bliye m di nou, nou gen sèlman 3 maryaj. Ok? 3 maryaj nou, nou gen 41 pa 70, nou gen 11 pa 19 e nou gen 98 pa 96. Pa bliye m di nou, n ap toujou konsidere 2 loto ke m te bay, 2 loto 3 chif m te bay pou maten an, pou tiraj apremidi an. Enben, premye loto nou genyen ki prezan sou tablo a la avèk nou la, nou gen 990 e nou gen 336 pou loto 3 chif. E Pwent loto yo, pa bliye m toujou di nou toujou konsidere pwent loto tiraj maten an pou menm tiraj aswè a la. Ok. E epi boul pè nou genyen pou tiraj aswè a la li menm ki se 11. Enben, zanmi m se la nou mete yon fen avèk pwobabilite nou genyen prezan pou tiraj aswè a la li menm kote nou menm nou rive pase yon bon semèn e nou nan fen wikenn nan la jodi an ki se dimanch. Donk e fanatik yo mèsi semèn nan te long men nou te still prezan la ansanm avèm e se toujou menm love lan. Nou konnen pou mwen se toujou yon plezi lèm kwaze ansanm avèk nou nan yon nouvo videyo sou tout platfòm nou yo. Donk e kenbe konsa travay la se men anpil li ye ok so mwen menm A chak fwa nou moutre m ke nou satisfè de travay la, se chak tan se meyè fason mwen menm mwen jwenn plis motivasyon pou mwen pote videyo pou nou, pou mwen pote plis pwobabilite pou nou, pou nou menm kapab al fè koze nan tou lè 2 tiraj yo, ki se tiraj maten, tiraj aswè. Enben, se la nou mete yon fen avèk videyo a e n ap di ou menm yon gran mèsi a ou menm ki te rete nan fen videyo a la, ki t ap enjoy videyo a ansanm avè l jiska lafen. E tchaw, n ap kwaze pou yon lòt videyo demen maten. Bye!